Let's close our eyes and let's pray for the offering and for the word. Father, we thank you and we cannot stop thanking you for your love. The way you took everything, every wrong we ever did and we will ever do upon yourself. Because you loved us. You paid it all with your blood because you wanted us to be forgiven. And this morning, we thank you for paying it all for us. What we could not pay for ourselves, you did it for us. And what we could not do for ourselves, you did it for us. And we are grateful and thankful for the greatest love ever shown to any man, any human being, was demonstrated on the cross with your love, with your blood. Pi gwo lanmou ki janm egziste e k ap toujou egziste, se sa w te manifeste sou lakwa pou nou. E nou pa kapab pase odela pou nou pa di w mèsi pou lanmou sa. Paske pa gen moun ki renmen nou, ni k ap janm renmen nou jan ou menm Jezi, ou renmen nou, jan ou menm Papa, ou renmen nou atravè pitit ou Jezi Kris, ki te livre tèt ou an ranson pou lavi nou. E jounen jodi a, nou ka pale, nou ka chante, nou ka respire, nou ap mouvmante. Se akoz de gran lanmou sa ki enkonparab ke w genyen pou nou. Nou vle di w kòman nou rekonesan dèske ou se Bondye nou, ou se Mèt nou, ou se Sovè nou, ou se Redanmtè nou. Nou pa ka peye w avèk lajan nou, nou pa ka peye w avèk lò nou, nou pa ka peye w ak dyaman nou, men nou pote lavi n ba ou. E an siy de rekonesans, nou pote ofrann nou yo, nou pote free will offering, ofrann volontè nou yo, nou pote, oh, tout sa ke nou ta renmen pou nou adore w maten an ba ou. Nou mande w resevwa yo du tout profond de nos cœurs, resevwa yo, Senyè. E aksepte yo nan men nou kòm ofrann, chè Senyè, ki agreyab devan w. E beni yo, beni tout pèp ou ki va patisipe. Nou priye w fò pawòl la ki va ansenye. Tanpri, ban nou konpreyansyon, sajès ke nou bezwen, entèlijans ke nou bezwen, pou nou kapab tande e konprann sa ki va fèt, sa ki va di. Tanpri, Senyè, itilize sèvitè ki va pale nan non w. Itilize sèvitè ki va di ainsi parle l'Éternel, pou l pa pale ni de konesans li, ni preparasyon l. Men Sentespri Bondye vivan, ou menm ki konnen bezwen chak moun ki la maten an. Nou mande w a va pale a kè nou, a bezwen nou yo, w a va rankontre ak nou nan fason ke w pa t janm rankontre avèk nou. E glorifye tèt ou konsa nan lavi nou. Fè sa pou nou, nou priye w, o non de Jezi Sovè nou an. Amèn. Bondye beni w, mèt avanse devan pou depoze ofrann ou yo. Rete avèk lapè. Pandan ke n ap fè ofrann espesyal sa, yon moman ki ekstrèmeman enpòtan nan lavi legliz lan, te mwen pwofite pou mwen di nou mèsi, nou menm ki kontinye ap sipòte ministè sa avèk lajan nou. Nou enfiniman rekonesan paske san lajan w, nou pa ka fè sa nou bezwen fè isit lan. M konnen gen moun ki bay fidèlman, gen moun ki bay regilyèman. Gen moun ki fè gwo sakrifis pou yo bay. E mwen rekonèt ke nou nan yon sezon kote tout bagay chè. Men èske Bondye pa pran swen nou? Se rezon sa ki fè n ap kontinye ankouraje w pou fè Bondye konfyans. There are those of you who give regularly. You give generously, despite the fact that we are in difficult time. We thank you for trusting the Lord to continue to use you as a blessing to this ministry. And my prayer is that you will continue to be a source of blessing to this ministry. God will always provide. So you yourself will have enough. You yourself will continue to trust Him to use you as a blessing, even with your money, so this ministry can continue to go forth. Go forward. Nou di Bondye mèsi pou sa. E pa bliye si nan semèn nan, ou menm ki pa la kòm manm kongregasyon sa, ou potko fè jès ofrann volontè sa, ou potko bay Bondye yon pòsyon nan lajan ou ki pou fasilite ministè sa k ap kontinye vè lavan, ou kab toujou al online pou fè sa. Si ou pa manm legliz lan, e ou ta renmen sipòte nou finansyèman, oubyen ou pa manm legliz lan, men ou se yon patnè de ministè sa, n ap ankouraje w pou sipòte nou avèk lajan ou nan nimewo sa, ki se Zelle legliz lan, ki se 214 738 98 74. Oubyen si w ap itilize Cash App, se hashtag ki se dola sin nan BBF Church. Oubyen ou ka senpleman al nan website legliz lan, bbfchurch.org, epi klike sou bouton Give lan pou kapab fè sa. Li enpòtan pou nou pran ti tan pou nou motive w e fè w sonje enpòtans kontribisyon ou, enpòtans lajan ou, paske nou pa abitye ap mande, mande, mande. E se sèl jou ke nou mete nan ane lan pou nou fè ofrann espesyal sa. Ouvri kè w, fè yon don ki jenere, yon don ki volontè, ki pou fasilite ministè sa k ap kontinye avanse. Kounye a, nou pral pran ti tan pou nou kab tande pawòl Bondye. N ap mande w pou peye atansyon, fè tout sa w kapab pou evite distraksyon. Nou pral pran ti tan pou nou fè sa. Evanjelis Polycarpe, se yon benediksyon pou nou fè konesans avèk ou e nou pa ka tann apre sèvis pou nou kab fè sa nan fason ki pi pèsonèl. Nou apresye prezans ou. Prezans ou se yon ankourajman pou nou. Ann nou bese tèt nou. Senyè, ou konn pale menm jan nan 10 an degzistans legliz sa ou t ap pale, kontinye ap pale avèk nou. Nou bezwen ou pale avèk nou yon lòt fwa ankò, nan fason ki frèch. Tanpri, Senyè, louvri zye nou pou nou kab wè sa ki nan pasaj ke nou va konsidere avèk pèp ou maten lan. Ouvri zye nou sou pòsyon ekriti sa. Open our eyes, Lord, to this portion of Scripture. Open our minds, Louvri lespri nou for understanding. Louvri lespri nou pou nou kab konprann. Open our hearts. Ouvri kè nou. Pou n entèlijan ase, pou n saj ase, pou n kab resevwa enstriksyon pawòl ou. Sa ou gen pou di nou, pwovizyon ke ou fè pou n resevwa l avèk tout kè nou. Open our hearts to receive your word with gladness. Lord, give us passion. Senyè, ban nou pasyon. Passion to obey your word. So we may be doers of the word, not simply hearers. Ban nou pasyon pou nou kab obeyi pawòl ou, pou nou kab yon pèp, yon kongregasyon k ap fè sa ou mande nou fè. Pou nou pa senpleman moun k ap tande pou tande. Ke tan nou pase ansanm kab yon benediksyon. May the time that we will spend together as a church in your word would be beneficial, profitable. These we ask in Jesus' name. And God's people say, Amen. Pandan tout yon semèn, m ap lite avèk mesaj pou mwen preche nan sezon Pak sa. Paske Pak sitèlman rich kòm yon sezon, se tankou Pak se yon oseyan pou pran yon gode, pou plen, pou ka bay yon pèp bwè, li pa fasil. Easter is rich. It's a rich season in the life of the church. And to take like a cup from Easter that seems like an ocean to me. Just to draw just a cup from the ocean to give you, you who are thirsty to hear God's words, is not easy. And that's the reason why I struggled this week. M ka di w sa se te yon lit. Until 3, 4 days ago, I prayed and prayed, I labored, and God said, "That's what I want you to tell my people." Aprè mwen travay, mwen swe, e m ka di w sa, lè mwen gen yon liy m ap swiv tankou yon liv ke n ap etidye, li pa gen pwoblèm, e sa fè m pi kontan, e sa, mwen pa travay ase di pou mwen delivre yon mesaj, pou m wè kote ke n ye. Men lè nou nan yon sezon kote nou limite avèk tan pou nou pataje pawòl Bondye avèk pèp lan, gen kèk fwa sa menm fè m pa ka dòmi. Mwen, paske mwen pran predikasyon de la parole o serye. Mwen pran Bib sa o serye. Mwen pran ti tan ke n ap pase ansanm o serye. Paske m konnen gen nan nou ki sot travay, ki vin la. Nou pa ta renmen rantre vid, soti vid. Pa gen moun ki gen tan pou gaspiye, sitou isi Etazini. Se rezon sa ki fè mwen priye Bondye, m mande l pou li ban m pwovizyon, pa sèlman pou maten lan, men pou kèk semèn k ap vini, paske ou konnen afè Pak oubyen fokis sou Kris, sou lamò, la rezireksyon, sur la croix, se pa yon fokis pou yon jou oubyen pou yon sezon nan Betèl. Jiskaske m rive nan yon pwen, Bondye di, men sa m vle w pataje avèk pèp lan pou mwen. Kisa l ye? Mesaj rezireksyon ke nou va kòmanse nan yon seri ki trè kout, se yon mesaj d'espwa. The focus of a short series of sermons here in Bethel will center on hope. Christ's resurrection gives hope. That's the title. That's the focus. Christ's resurrection gives hope. Would you say that with me? Christ's resurrection gives hope. Let's say it together one more time. Christ's resurrection gives hope. Rezireksyon Kris lan bay espwa. Ann nou di sa ansanm avèk mwen. Rezireksyon Kris lan bay espwa. Ann di sa yon dènye fwa. Rezireksyon Kris lan bay espwa. E mwen te deja di ou nan semèn pase yo, sitou aprè dizyèm konferans, dizyèm anivèsè legliz la, m ap nan fason ki trè enfòmèl. E menm aprè mesaj lan, m ap ba w opòtinite pou poze kesyon. Konsa mwen va klarifye sa mwen di ke ou pa konpwann. Okontrè, pandan n ap rantre legliz lan maten lan, nou gen yon jèn gason, mwen p ap bezwen mansyone non l, ki te poze m yon bèl kesyon. Okontrè, m ta renmen w repoze kesyon lan lè mwen bay opòtinite. Ou konn kilès ke w ye. You, my son in the faith, Sam, get ready to ask your question right after. Paske m pa vle senpleman preche ba ou epi w leve do w al fè wout ou, ou pa konprann e ou pa jwenn klarifikasyon. I don't want to just preach to you and you go home without understanding what I teach you, and you would just come and go and come and go years after years and you do not grow. We got to grow up. We ought to grow up. That's why if you have your Bibles, I would ask you to open to 1 Corinthians chapter 15, verse 19. Si ou gen Bib ou avèk ou, e m swete ke ou gen Bib ou, everybody, if you're a child with a Bible, open that in 1 Corinthians chapter 15. Youth, young adults, adults, I would allow you to use your phone only if you do not have a hard copy of the Bible, only if you will use your Bible app. Sèl fason ke m ap kite yon moun itilize telefòn li nan moman sa, se si ou pa gen yon Bib ki pwente nan yon papye, si w ap itilize sèlman aplikasyon ki nan telefòn ou lan. Si te pa sa, kite telefòn nan, mete telefòn nan de kote, m ta renmen tout fokis sou Bib lan. Èske nou la avèk mwen? Pa bliye, Espwa, espwa. Rezirèksyon Kris lan bay kisa? Espwa. Don't forget, Christ's resurrection gives hope. E nou nan 1 Korentyen chapitre 15, vèsè 19. Ban m li l pou ou nan omwen de vèsyon, oubyen twa menm, pou nou ka pran sans vèsè la. 1 Corinthians chapter 15, verse 19. If we have hoped in Christ in this life only, we are of all men most to be pitied. The NIV, if you're reading from the NIV, it reads, "If only for this life we have hope in Christ, we are to be pitied more than all men." Wow. The New King James Version reads, "If in this life only we have hope in Christ, we are of all men the most pitiable." The NLT reads, "And if we have hope in Christ only for this life, we are the most miserable people in the world." Louis Segond li di, si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. M renmen Bib fransè kouran ki di, si nous avons mis notre espérance dans le Christ uniquement pour cette vie, alors nous sommes les plus à plaindre de tous les hommes. M renmen kreyòl lan, lang manman nou, lang papa nou ki di, si espwa nou gen nan Kris lan, se sèlman pou lavi sa a li bon. Nou se moun ki pi malere ki ta gen sou latè. Di amèn. Amèn. Why is the resurrection of Christ so important to Christians' faith? Poukisa rezirèksyon Kris lan si tèlman enpòtan pou lafwa kretyèn? We will answer that. If not today, but in the days to come. Nou va reponn sa tou, kesyon sa. Si se pa jodi a, men nan jou k ap vini yo. Christ's resurrection continues to resurrect hope for believers in Christ, especially in this hopeless world. Rezirèksyon Kris lan kontinye ap resisite espwa pou tout kwayan an Kris, pou tout moun ki kwè nan Kris, espesyalman nan yon mond ki san espwa. Nou pa ka pale de rezirèksyon Kris lan pou n pa pale de espwa. It is impossible to speak of Christ's resurrection not to speak of hope. Hope that the resurrection gives. Wè, se rezirèksyon lan ki reveye, ki fè reviv, ki revivifye espwa nou nan yon mond ki san espwa. It is the resurrection of Christ that revives hope in a world without hope. M renmen sa. Rezirèksyon Kris lan, se tankou li rechaje batri mwen menm avèk ou. Rezirèksyon Kris lan, se tankou li renouvle fòs mwen menm avèk ou. Rezirèksyon Kris lan, sitou n ap viv nan yon monn ki san espwa, li fè n al dòmi avèk espwa ke nou ka leve. E menm lè nou pa ta leve, nou tou ale sou kabann nan, espwa nou se ke yon jou nou va resisite, menm jan Kris lan li te resisite. Can you imagine the importance, the significance of the resurrection? In fact, let me be bold enough to say, it is impossible to be a Christian not to believe in the resurrection of Jesus Christ. Let me say that slowly. It is impossible to be a Christian without believing in the resurrection of Jesus Christ. Li enposib, nètman enposib pou yon kretyen pou pa kwè nan rezirèksyon Kris lan. Pou yon kretyen pou pa bay doktrin rezirèksyon Kris lan enpòtans, valè. Now, listen to me very carefully. In the passage that we just read in 1 Corinthians chapter 15, nan pasaj ke nou fèk sot li nan 1 Corinthians chapitre 15 lan, to affirm and defend the reality of the bodily resurrection of Jesus Christ, Paul, the great apostle Paul, advanced arguments after arguments after argument, historically, logically, coherently, consistently, to show how the doctrine of the resurrection of Jesus Christ is the foundation of the Christian faith. Nan 1 Korentyen chapitre 15 ke nou fenk sot li lan, pou afime, pou defann avèk sètitid reyalite rezirèksyon Kris lan, pou fè n konprann ke rezirèksyon Kris lan se sibstans, se fondasyon lafwa kretyèn menm. Pòl, agiman apre agiman, lojikman, istorikman, tankou yon avoka ki kanpe k ap defann yon koz ki nob. Pòl, li kanpe pou montre nou ke doktrin rezirèksyon lan se fondasyon lafwa kretyèn menm. Ban m ban nou yon rezime byen vit avan nou rive nan 1 Korentyen chapitre 15 vèsè 19. Paske nou nan vèsè 19 pou ki pale de kisa? Hope, espwa. Pòl, li di nou, Paul says, note byen, bòn nouvèl lan, ki se sibstans tout mesaj ke apot yo t ap preche, enkli Pòl pou tèt pa l, ta initil, pa ta vo anyen. Bòn nouvèl lan, wi, li pa t ap vo anyen san doktrin rezirèksyon lan. Vèsè 14 a. Pòl kontinye pou di, lafwa nou, lafwa kretyèn ta anven san doktrin rezirèksyon lan. Vèsè 14 b avèk vèsè 17. Twazyèmman, Pòl kontinye pou di, kòm temwen rezirèksyon lan, kòm evanjelis k ap preche la rezirèksyon, nou tout nou ta yon bann mantè. Nou ta moun k ap, kisa? Bay manti. E Pòl kontinye pou l di nan vèsè 17, si Kris pa ta leve soti vivan nan lanmò, Si la résurrection, doktrin rezirèksyon an, si l pa t egziste, si Kris pa t leve soti vivan nan lanmò, mwen menm avèk ou, nou t ap kanpe kòm yon pèp ki kondane etènèlman. E nou t ap mouri nan yon kondanasyon etènèl. Frè Pòl serye. E Pòl kontinye pou l di nan vèsè 18, wè, tout kretyen ki mouri nan Kris, yo ta pèdi etènèlman. Nan vèsè 18. Si Kris pa t leve soti vivan nan lanmò, pa sèlman mwen menm avèk ou nou t ap kondane, men, tande byen wi, nou t ap pèdi etènèlman. Paul, one of the greatest defenders of the faith, warns us, if Christ did not die, the gospel, which is the substance of all the preaching, would be useless. Your faith, my faith in God would be useless. As witnesses of the resurrected Christ, you know what? They would have been liars. Paul would have been a liar. Matthew would have been a liar. Peter would have been a liar. They would all be liars. Paul continued to say, if Christ did not rise from the dead, you are still under condemnation for your sins. Verse 17. And Paul continued to say, believers who died in Christ from centuries past up to this century, believers who died in Christ would have been eternally, eternally lost. And finally, Paul says in verse 19, Christ's resurrection, Christ's resurrection gives us hope. And if Christ did not rise from the dead, we would have been hopeless. Wè, si Kris pa t leve soti vivan nan lanmò, nou t ap san espwa. M ta renmen nou konprann, lè nou di nou t ap san espwa, nou t ap yon pèp ki deplorab, nou t ap yon pèp ki mizerab. Nou t ap twouve nou nan yon depresyon, apre tout mizè, tout soufrans nou fin pase sou yon tè, epi pou n pa gen okenn espwa. Ou pa wè moun ki pa gen espwa yo, se siside yo vle siside tèt yo? Ou pa wè moun ki pa gen espwa yo, yo malad avèk depresyon, yo mèt al nan nenpòt famasi, yo pa ka jwenn yon medikaman pou ba yo? Ou pa wè moun ki pa gen espwa yo, yo sitèlman mizerab, yo vin yon danje pa sèlman pou tèt yo, yo vin menm yon danje pou sosyete y ap viv lan. Ou wè, lè yon moun pa gen espwa, lavi pa gen kisa? Li pa gen sans. Se espwa ki fè mwen menm avèk ou ap viv. Se espwa ki fè nou k ap konte sou demen. Now, ann nou gade vèsè lan yon ti jan pi prè avèk mwen. Let's look at the verse a little bit closer. 1 Corinthians chapter 15, verse 19. If there were no resurrection, we have no hope. Thus, we are the most miserable people in the world. If we have hoped in Christ in this life only, we are of all men most to be pitied. Si m ta vle mete yon lòt fason, Pòl di, si se nan monn sa sèlman espwa nou ye, men nou pa gen okenn espwa. Ou konnen, Pòl di nou malere, wi. Nou bon malere la. Malgre nou gen lajan, malgre nou gen lamama, men nou kisa? Nou mizerab. The doctrine of the resurrection gives hope. Kisa ki espwa? Lè nou pale de espwa, nou pa pale de bagay ou wè. Nou pa pale w de eksperyans ke ou fè. Paske bagay ke nou wè, bagay ke nou fè eksperyans deja, pa gen okenn rezon pou n ap tann yo, pa gen okenn rezon pou n ap menm panse de yo, priye pou yo, fè jèn pou yo. Men n ap pale w de yon bagay k ap vini. Lè n ap pale de espwa, n ap pale de espwa ke nou genyen, ke yon jou, menm lè nou fin mouri, paske Kris ki te mouri lan te leve sòti vivan nan lanmò, nou gen espwa ke lavi p ap fini, paske n ap leve sòti vivan ki nan lanmò. Sa se esperans tout kretyen genyen. Ban m di yon dènye bagay avan m fini, paske m di w m ap tounen nan pasaj lan, se yon seri ke nou fèk kòmanse. Moun ki pa kwè nan Kris pa gen espwa. Moun ki pa kretyen pa gen espwa. Kounye a sa pral mande, kilès ki kretyen? Kretyen se moun ki rekonèt ke yo se pechè. Paske yo rekonèt yo se pechè, yo reyalize ke yo bezwen yon sovè. Paske yo reyalize ke yo bezwen yon sovè, yo chwazi Kris e Kris sèl ki te mouri e ki te leve sòti vivan nan lanmò lan kòm sovè yo. E yo dakò ke sakrifis Kris te ofri sou lakwa pou padon peche yo se sakrifis pa yo, se pou yo, se nan plas yo. E moun sa yo, yo dakò, yo aksepte Kris, yo aksepte sakrifis lakwa a. Moun sa yo, se yo menm ki kretyen. Pa moun k ap vin legliz, k ap pote Bib, k ap chante nan chan desperans, men ki pa janm reyalize yo se pechè, ki pa janm reyalize Kris kòm sèl sovè, ki pa janm aksepte Kris e Kris sa kòm sèl sovè. Se moun sa yo ki kretyen. Moun ki kretyen se moun ki kwè nan Kris. E moun ki kwè nan Kris se moun ki gen esperans. Esperans nou pa sèlman sou tè sa, men esperans nou sou kilès? Sou Kris. E paske Kris te leve soti vivan nan lanmò, sa ban nou espwa. Menm lè mwen menm avèk ou nou mouri, nou ka espere ke yon jou nou va leve soti vivan nan lanmò pou nou kapab viv lavi etènèl ki vini kòm pati, ki fè pati de package tout benefis ke moun ki kwè nan Kris yo genyen. Nou va gen lavi ki p ap janm fini an pou nou viv ansanm avèk Kris. Nou la avèk mwen? E sa ta sipoze bay mwen menm avèk ou espwa. Paske rezireksyon Kris lan bay kisa? Espwa. Se sa ke nou gen pou nou kòmanse devlope avèk ou nan jou k ap vini yo. Èske gon kesyon? Èske gon kesyon? I know my brother Sam, you had a question, you can ask your question. Was God Jewish or Christian? Okay. Sam was talking about the resurrection, and then he asked me, was Jesus a Jew or a Christian? Isn't that a great question? Èske Jezi te yon jwif oubyen yon kretyen? Ou wè jèn gason nou yo, jèn fi nou yo, yo gen kesyon. E yo gen kesyon ki pi difisil yo. E sa k fè nou bezwen mennen yo nan etid avèk nan lekòl dimanch. My brother Sam, Jesus was a Jew because you can go back and retrace his lineage up to Abraham, David and go down, you can read the Gospels, especially the first chapter of Matthew would tell you that. Because his ancestry can be traced to Abraham. People who are Jews are people who has Abraham's blood running through the vein. Moun ki jwif se moun ki gen san Abraram pase nan san yo. Si ou pa desandan d'Abraram, si ou pa soti nan fanmi Abraram, ou pa kisa? Ou pa jwif. M konnen gen nan nou anpil, sitou nan legliz ayisyèn k ap di nou se jwif pa lafwa. Ah, non, pa pale bagay konsa. Nan Betèl, pa repete bagay konsa. Pa sèlman w ap fè m wont, w ap fè legliz lan wont. Se sa k fè nou fè etid pou nou anseye w. Moun ki jwif, se moun ki kab retrase ras yo, zansèt yo, e konekte yo avèk kilès? Abraram. Si w pa soti nan fanmi Abraram, Izarak, desann nan Jakòb, pou w rive jouk nan Jezi, ou pa jwif. So, pou reponn kesyon l, èske Jezi te jwif? Wi, Jezi te jwif. Dezyèm pati kesyon lan, èske Jezi se yon kretyen? Non. Yon kretyen, ou la avèk mwen sa? Yon kretyen se yon patizan Kris. Yon kretyen se yon disip Kris. Si w gade nan Actes des Apôtres chapitre 11, kote pou la premyè fwa, se pa kretyen yo ki te rele tèt yo kretyen. N ap swiv mwen byen? Se pa kretyen yo ki te rele tèt yo kretyen, se moun deyò, se odyans kote apot yo t al an misyon ki wè apot yo avèk disip Kris yo pou idantifye yo avèk Kris, yo di men kretyen yo. E pou la premyè fwa nan legliz Antyòch, nou jwenn se moun deyò ki rele patizan Kris yo kisa? Kretyen. So kounye a, èske Jezi te kretyen? Non. Kretyen se moun ke yo idantifye avèk Kris, ke yo idantifye kòm patizan Kris. So sa vle di, Kris pa bezwen kretyen. Ou wè sa m ap di w lan? Nou la avèk mwen? Kris pa bezwen kretyen. Ou wè sa m ap di w lan? Men nou menm nou bezwen vin kretyen. Kretyen se yon tit. Kretyen se yon tag. Kretyen se yon label. Kretyen se yon etikèt. Kretyen se yon gwoup moun ke yo idantifye avèk Kris. Sa vin fè nou, Kris pa t kretyen. Kris se esans lan, se sibstans lan pou tout moun ki vle konekte avèk li menm. Does it make sense? Yes, Jesus was Jew, but he was not a Christian. Christian is a title for us, not for Christ. Because Christians are a group of people who are identified with Christ as disciples or followers of Jesus Christ. That was a good question. Is there any other questions? Èske gen lòt kesyon? Sè Jeta. Èske se paske lapot Pòl te konnen mond lan gen pou pase ki fè li te di si espwa nou te ta nan mond sa l ta ye, nou ta moun ki ta pi malere? Se yon bèl kesyon. Poze kesyon lan ankò. Èske se paske Pòl te konnen mond lan gen pou li pase ki fè l te di si espwa nou ta nan mond lan sèlman l ta ye, nou ta moun ki ta pi malere? Yes. Pòl, li konnen ke mond sa gen pou kisa? Pou pase. Se sa k fè, si w ap fè ti kòb ou, fè ti kòb ou. Si w ap al travay, al travay. Men pa janm bliye, demen si Dye vle, ou gen dwa leve, w ap di, oh, sa k pase la? Se sa k fè nou bezwen mete espwa nou nan Kris. Paske lè Kris vini, tande byen wi, l ap vin chèche moun pa l yo legliz, e nou jwenn, gon jou k ap vini, Pyè di sa, monn sa gen pou boule, monn sa gen pou fini. Se sa k fè, tande byen wi, Pòl pa di pa met espwa nou nan monn sa non, paske se nan monn lan ke n ap viv, se nan monn lan nou fè ti kòb nou, se nan monn lan n al travay, ou konprann sa m ap di w? Men si espwa w se nan kòb, se nan travay lan, Kòmsi m te ka di w ap viv se pou kanè bank lan, w ap viv se pou machin nan, w ap viv se pou kay lan. Ou wè sa m ap di w la? W ap viv paske w espere yon paycheck sèlman. A, ou malere. Ou malere. Bon, ou pa wè sa k pase? Nou ka dòmi, nou leve, nou pa ka al travay, nou fè yon stroke, nou pa ka al travay. Bòs la ap ranplase w, wi. Kareman, wi. Kounye a, ou vle di m pou n ta kretyen, epi pou espwa nou ta sou travay sa, paycheck sa? Dayè, m te di w li enposib pou w kretyen pou w pa kwè nan doktrin de la résurrection. Wi, sè Jèta, se paske Pòl te konnen monn sa gen pou pase, monn sa gen pou fini. Se sa k fè l di nou, fè atansyon pou moun yon djòb fè yo pa ka sèvi Bondye. Pou moun yon djòb fè yo pa ka envesti nan Bondye, envesti nan travay Bondye, envesti nan sèvi Bondye. An ou gen tan sèlman pou w travay, fè kòb, ou pa gen tan pou bay menm 1 è de tan, 2 è de tan isit lan, nan ministè sa, kòm, tande byen wi, kòm trezò ki p ap ka wouye. Trezò ke lawouj avèk vè p ap ka fini avèk yo. An ou gen tan pou tout bagay, ou pa gen tan pou sèvi Bondye isit lan? W a konnen. Bèl kesyon. If you think that you only have time to work, work, you work, you overwork, you do doubles, you work two shifts, you work two jobs, you work overtime, you don't even have time to invest at least 1, 2, 3 hours, even a week, serving God, you are the most miserable person on earth. How can you have time to work, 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 you overwork, you have time for overtime, you have time for two jobs, you don't even have time to serve at least in one ministry here? Man, you're miserable. You're hopeless. Smart people don't work that way. Smart people don't live that way. But we live with eternity in mind. Wè, kretyen ki smart, y ap viv avèk etènite nan lespri yo. Paske yo p ap viv pou jodi an sèlman, y ap viv pou, wè, menm nou menm nou konnen sa. Pa egzanp, m toujou di nou sa. Si w wè w ap travay, ok, meton ou fè 1000 dola pa mwa. Ou pa ka gaspiye depanse 1000 dola. E demen? Fò w mete yon 100 dola yon kote. E si bòs lan voye w ale? Ou wè, sa vle di nou p ap panse pou jodi an sèlman, n ap panse pou demen. E si w fè yon stroke? E si machin nan kraze? Non, w ap oblije kòm an fanmi, ou fè yon bidjè, ou di gen se 1000 dola ki rantre nan fanmiy lan, nan 1000 dola sa, ou konn sa m ap di w lan, si lè w fin peye limyè, telefòn, machin, asirans, tèl bagay, tèl bagay, si w wè l depase 1000 dola, gen kèk bagay w ap oblije mete de kote, paske moun ki gen tèt yo sou zepòl yo e ki saj pa viv konsa. Paske ou pa ka fè, pa ka gen 1000 dola k ap rantre pou mwa, epi pou gen bil 1500. No. Ou ta sipoze koupe. Petèt se cable lan ou pa menm gen tan. Ou gon kay ou pa menm gen tan pou gade televizyon. Koupe cable lan. Ou pa bezwen l. W ap save petèt yon 100 dola. Epi pou w gade wè l, ou pral manje tout jounen, se nan restoran w ap manje. Non. Achte manje an fè l. Ou wè sa m ap di w, jiskaske ou rive nan yon 800 dola yo. Petèt w ap kondwi yon machin nèf, w ap peye 300, 400, 500 dola, 1000 dola k rantre. Jis pou fè moun wè, pou ka pran foto machin pou voye jouk an Ayiti pou di, ou pa wè machin mwen? Non, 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 non. Prefere, tande byen, kondwi yon Bogota ki p ap lage w nan wout. Pou fè si ke, tande byen wi, bidjè lan kisa? Li balanse. Paske, kòman w ap fè bay ofrann? E se ofrann ke bay yo ki ke w envesti etènèlman. Ou pa wè ou pa ka bay ofrann? Ou pa wè ou pa ka bay, tande byen. Ou pa wè, pa sèlman sa. Kounye a, ou fè 2 jou, 3 jou malad. W ap vin fè moun konn afè w. E tandiske se pa travay ou pa t ap travay. Men ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan w ap travay, ou pa ka save 3000 dola, 4000 dola, kounye a w ap vin fè moun konn afè w, w ap vin fè pastè konn afè w, w ap vin fè legliz konn afè w. Non. Si se 800 dola Bondye ba w, se 800 dola Bondye ba w jere, dayè 800 dola se kòb Bondye li ye. Ou pa ka gaspiye l. Se sa k fè w ap oblije panse pou demen. Ke se 20 dola pou sere, sere l. Paske apre 10 mwa, 20 dola ap vin 200. Men pou pa, tande byen, sitou m konnen nou menm, nou konn se moun mwen nou ye, e nou konnen m renmen nou. Ou pa konn fanmi pou pa fè yon bidjè. Sa moutre pèspektiv ke w gen, ou p ap viv pou jodi an sèlman, men w ap viv pou demen tou. Sa vle di espwa w pa pou jodi an sèlman. Se sa k fè w wè, si bòs lan vin rive nan yon pwen kote l ap fè frekan avè w, fè frekan avè w, tande byen, ou kite travay bòs lan pou li chèche yon lòt travay. Men ou konnen ou gen 3 mwa kay ki deja kouvri. Men tout bagay pou fè ou wè, ou achte yon pè soulye ou pa bezwen, ou achte yon rad paske yo di yo nan sèl. Wi l nan sèl, li te vann 200 dola, yo di kounye a l vann 50 dola. Sa pou w fè l? Mete 50 dola sou saving ou, sou kanè w. Paske demen si Dye vle, ou pa konn sa demen ap pote. Nou gen esperans lavi etènèl, sa se pou etènite. Men fò n gen esperans pou demen, sa se pou jodi a. Se sa k fè, kòm kretyen, fò nou smart. W ap fè dèt ou pa ka peye. Tande byen. M konnen gen dèt ou oblije fè kanmenm. Ou konprann sa m ap di w lan? Men gen dèt. Non. Sa, tande byen wi. Se paske w pa smart ki fè w fè dèt sa a. Se pou fè moun wè ki fè w fè dèt sa a. My young folks, my young people, I know you are working. Save your money. Save your money because terrible times are coming. Difficult times are coming. Things will not stay the way it is forever. Tomorrow, you never know. There might be an economic meltdown. There might be a recession. About if you get into a car accident, you can't work anymore. Especially those of you who are still living in your parents' house, that's the time to save. Se sèlman nou menm k ap viv kay manman nou, kay papa nou. Save your money. Save your money. Save it for college. Invest it in something that is more important. You not living for today. Ou gen manman w k ap kwit bon diri, bon sòs pwa, bon legim, epi w nan bèk, w al gaspiye l nan Burger King, nan restoran. You're not wise. Save that money. In fact, if you don't save, you don't have anything to give in offering. And whose money it is? God's money. Your bank account is not your money. It's God's money. So you better be good steward. So we must live with eternity in mind. Yon dènye kesyon epi nou fini. Èske gen yon lòt kesyon? Yes. Se pa yon kesyon, se jis yon apwòch ke m ap fè e pou m retounen sou kretyen, sou mo kretyen an. Sa li frape m fò e mwen vle fè yon aparisyon sou li. Yon kretyen pa sèlman yon tit onorifik, men yon kretyen se tout yon transfòmasyon paske ou pote le non de Jezi. Ou pote le non de Kris, paske lè w pote le non de Kris, ou transfòme. Se sa k fè lè Pòl rive devan Agripa, Agripa di Pòl, ou vle fè m kretyen. Paske li antre nan konsyans li, li sansiblize l, vre gon transfòmasyon k fèt lakay li. Se pa, e ou kapab gon tit onorifik, ou kapab yon pastè, men ou pa yon kretyen. Ou kapab yon evanjelis, ou pa yon kretyen. Ou ka yon monitè lekòl di dimanch, ou pa yon kretyen. Men pou sove, il fo ke ou devni yon kretyen. Bondye beni w. Mèsi dèske w ajoute sa. Yon kretyen pa sèlman yon tit, men se yon eta, se yon eta. It's a state. That's who you are. Oubyen si m ta vle mete l yon lòt fason, it's an identity. That's who you are. Amen. So, se rezon sa ki fè, kòm kretyen, nou ta sipoze viv kòm kretyen. E sonje m di w, ou pa ka kretyen pou w pa gen espwa. Gen kèk jou nan lavi w gen dwa kriye, wi, kriye. Men apre sa, ranmase w, paske kretyen se moun ki gen espwa. Paske nou p ap viv sou sa nou wè ak de grenn je nou. Nou p ap viv akoz de eksperyans ke n ap fè sèlman, men n ap viv paske nou gen espwa, e menm espwa lavi ki p ap janm fini an. N ap tann nou nan etid mèkredi, si Dye vle, a 7 è edmi. Nou gen pou n pale sou sa. An nou kanpe ansanm avèk mwen. Senyè, mèsi pou pèp ou. Mèsi dèske w te mouri pou padon peche nou. Nou enfiniman rekonesan dèske w te pote viktwa sou lanmò. E nou rekonesan dèske viktwa w se viktwa nou. N ap mache de viktwa an viktwa. E kòm kretyen, nou se yon pèp ki gen esperans. E n ap kontinye espere nan ou menm. Ou menm ki pwomèt ke w ap bati legliz ou, Jezi. E ou menm ki pwomèt ke w ap vin chèche nou. Que ton règne vienne. Se priyè nou nan moman sa, o non de Jezi e pèp.